E, an reyalite menm, ki meyè fason ou ta renmen yon moun sipòte w menm? Yo, man, espas gade. Ti, ti Mole, mwen ta vle pou m ta, pou tout moun, menm ke bagay yo pa Fasil. Li pa fasil se vre Ti Mole, men tout moun k ap gade videyo a la, men m ap mete ajenou tout moun k ap gade videyo a la. Tout moun k ap gade m. Men si moun ki gen 50 goud, andou 100 goud. Wi. Sa yo genyen yo mèt voye pou mwen. Oh mezanmi, oh lavi. Mwen pa gen manman. Mwen prèske pa gen manman ankò. Paske manman. M pa gen papa, papa m mouri premye janvye 2020. Papa m gen 4 an. Depi l mouri. Depi l mouri. Se ou k ap lite a manman w. Se mwen k ap lite avè l. Ou bezwen mennen l lopital la men nou pa ka. M bezwen mennen l lopital, m pa gen yon goud. Men l malad grav nan menm li gen maladi lafyèv sou li la m pa ka mennen l lopital. Men pou tèt mwen la, m byen pou m al lopital pou tèt mwen pou malad e lafyèv ki sou mwen an la. Ou pa ka ale. M pa ka ale, men m ap pipi wouj sou mwen la. On pipi wouj? Wi. Kounye a m pa ka ale pou tèt mwen. Akoz de lajan m pa genyen. Sa vle di si. Sa pou nou fè mezanmi? Ede m, moun k ap gade m yo. Ede m. Silvouplè. M pa gen anyen, m pa gen bon moun k ap ede m. Ede m.